Jean Cadet di m bay opinyon mwen sou deklarasyon Trump lan. Misye mande m ki responsabilite pa m nan sa, ki responsabilite pa l nan sa. Bon, Jean Cadet, deklarasyon Trump lan se yon deklarasyon rasis, men Trump se yon nèg ki entelijan. Misye fè deklarasyon sa a pou l pale avèk majorite blan rasis k ap viv Ozetazini ki pral vote nan eleksyon. Donk, nou menm nou se minorite, yo pa care de nou menm. Misye fè yon deklarasyon pou moun ke l bezwen pou vote pou li. Men, se yon deklarasyon rasis, paske 98 pousan Ayisyen pa gen sida. Donk, m kwè Ozetazini, pousantaj sida a ka osi wo ke ann Ayiti. Donk, misye se yon nèg ki pèmèt li anpil. Men se yon bagay entelijan misye fè pou li jwenn baz moun k ap vote l. E Trump sa fè di popilis, se menm bagay nèg k ap Ayiti yo ap fè tou. Lè yo fè de deklarasyon kont moun koulè, paske se minorite yo ye, pou yo fè pèp plezi. Donk, Trump n'est pas le premier populiste. Nou gen anpil popilis atravè lemonn ki di de bagay pou fè plezi a majorite, menm lè yo konnen e manti y ap bay. Donk, nou menm fò n aprann de sa, pou nou pa repete menm tenten yo. Lè w pa renmen yon moun, ou gen dwa pa renmen l. Men si w ap voye monte, se flè w ap voye. Donk sa Trump di an, e li k konnen l. Men Trump est un aigri, nou konn sa deja. Trump se yon rasis. Men anplis, se yon nèg ki entelijan, ki konn sa l ap fè a pou l jwenn vòt la. Ou konprann? Bonjou Mimi. Matant Mimi, bonjou. Mentnan ou mande m ki responsabilite pa m nan sa. Responsabilite pa m, bon, premyèman, ou poko janm vote m, ou poko janm mete m prezidan, ou poko mete m premye minis, m poko janm gen yon pòs anndan Leta. Donk, m pa ka responsab moun k ap dirije peyi a nan eta yo mete l. M ka gen yon responsabilite ankò antan kòm du sektè prive, èske m fè ase pou peyi a devlope? Mentnan, ou menm ou ka gen responsabilite pa w kòm moun nan pèp la ki pa, m ta di adere a tout sa yo mande pou fè, sekirite, e netwaye, pa jete fatra nan lari, pa pipi nenpòt kote, konstwi kay ou. Men, peyi a pa ba w opòtinite ou menm. Donk, ofèt, se pa fòt pa w. M panse dabò se fòt moun ke nou chwazi pou dirije peyi a ki pa remèt anyen. Epi ki toujou ap chèche bouk emisè, k ap chèche lonje dwèt sou moun ki menm jan a Trump. Trump fè 4 an prezidan Dèzetazini, li pa regle yon mèrd. Jounen jodi a, l ap voye monte, l ap chèche moun pou l di. Li te di l ta pral fè yon, kòman bagay la rele? Yon mi sou tout fwontyè a. Li pa janm fè l. Donk, gen de kalte moun nan lemonn. Fò n konprann sa. Gen de moun k ap voye monte pou fè moun plezi san yo pa bay okenn rezilta. Yon ankèt mèt an lye, li di w men kiyès ki fè tèl bagay, moun nan menm se yo bezwen jwenn koupab politik la. Paske se sa k bon pou yo. Men verite a pa enterese yo. E gade eta peyi a. Peyi a sanble moun sa yo. Olye ke yo viv de verite, yo viv de sa yo anvi tande oubyen sa yo anvi di. Donk, majorite moun de byen kite peyi a. Paske yo pa vle viv nan kondisyon sa yo. Ayisyen ki kite Ayiti yo, se pou sa yo kite l. Jodi a yo p ap kidnape gran nèg. E malere y ap kidnape. Malere ki gen zam k ap kidnape malere parèy yo. Donk, gon priz de konsyans ki dwe pran. Men l p ap fasil. Paske yo deja jwe nan sèvo moun yo. E imajine w, jan m di w lan, Trump Ozetazini jwenn mwayen li fè sa avèk yon grenn pati moun ki al lekòl, ki edike. Li pran tèt yo. Lè w tande yon blan rasis ameriken ap pale, pou li menm tout moun nwa se vòlè wi, tout moun nwa se kriminèl wi, tout moun nwa se bandi, tout moun nwa se moun sòt, paske Trump di l, li kwè l. Epi yo mete l nan tèt li, epi se moun k al lekòl wi. Imajine w nan peyi pa nou, yon pil moun ki pa al lekòl, ki pa edike, ki pa, epi y ap di yo bagay sa yo. Moun yo tou, yo menm tou, y ap di menm tenten yo wi. Y ap repete l e yo kwè l. Yo pa bezwen konnen, yo kwè l. Dimitri gen 2 zan li pa Ayiti. Yo bloke tout kont an bank Dimitri an Ayiti. Biznis mwen fèmen. Jodi a nèg yo di si pa gen kouran Ayiti se mwen. Ensekirite e mwen. Men mezanmi, si nou pa leve nou ret sòt tout vi nou, n ap ret nan sa n ye a nèt wi, nou p ap janm sòt ladann non. Nou p ap janm sòt ladann. 2 zan. Men se nòmal, gen de moun ki p ap renmen m pou koulè m, gen de moun ki p ap renmen m pou sa m posede, gen de moun ki p ap renmen m paske, bon, yo jis egri anndan yo. Bon, se nòmal tou. Yon nèg tankou Babekyou ki se yon bandi, yon kriminèl, li pa ka renmen m. Donk misye oblije anba live la ap voye monte paske mwen menm, mwen kont bandi. Si m t an afa bandi, misye t ap anplwaye m. Misye toujou nan tout live li ap voye monte dèyè m, li pa vle wè m. Misye pa ka renmen m. M pa youn nan boujwa ki te konn ap bay kòb nan geto. Si m te konn bay kòb nan geto, m t ap sèl chèf Ayiti. Donk se nòmal gangstè pa vle wè m. Se nòmal bandi pa vle wè m. E sa fè m plezi. M renmen lè bandi ap di betiz dèyè m. M renmen sa anpil. M renmen lè bandi chimè monte anba live la pou ap joure Dimitri. Joure manman m, di betiz. M renmen l. Paske sa vle di m pa avè yo. Dwòg dilè a bandi fon sèl, mwen menm mwen vle met ansanm avèk moun de byen yo. Mwen vle met ansanm avèk moun ki vle peyi a chanje. Men tout nèg k ap di betiz, voye monte, tiye moun, kriminèl, asasen, m pa vle yo byen avè m, m pa bezwen yo menm. Okontrè, m anfas nou tou. Kod kouran, wi se vre, Dimitri gen 2 zan l pa la, kod kouran. Kod kouran, kod teleferik, kod tout sa yo pwopoze nou yo. Donk, m ta swete yo anba live la ap screenshot lè m ap pale pou yo wè si ti figi m mès on bò, pou yo kouri fè postè, pou yo voye, pou yo di Dimitri megri, oh Dimitri blanchi, oh Dimitri sesi. M tèlman vin enpòtan, depi yon nèg PHTK ap pale, si l pa site Dimitri, sa l ap di a pa enpòtan. Nèg yo nan tout radyo fòk Dimitri sot nan pawòl la kanmenm. Dimitri gen 2 zan pa la. Ah! Kouran pa gen kouran se Dimitri. Ah! Ensekirite Dimitri. Ah! Ariel Henry se Dimitri. Ah! Léon Charles se Dimitri. Ah! Depi nèg yo gon bagay pou yo pale, yo pa di Dimitri, yo pa dòmi byen. Mesye, m te tout enpòtan sa m pa t konnen. M te tout enpòtan sa m pa t konnen. M te di kisa m vle di mango a mi. M pa konprann. Menm gon pye mango gad dèyè lakay mwen, gade pou wè. Gon pye mango dèyè lakay la, mango a mi. M keyi mango a, m mete l sou tèt mwen, m mache avè l, m di mango a mi, m pral vann mango. M pa konprann. Ala de, ala de, ala de istwa pou moun. Donk, lè m di mango a mi, se yon pwoblèm li ye tou. Woy, mesye, nou se yon pakèt ret rien à faire. M di rete fokis. Nèg yo rete fokis la vle di yon bagay. Men mesye, m twò enpòtan. Bon, poukisa yon nèg ki pa renmen m vin anba live la? Sa w pe di la? Kite Nina Nancy, kite matant mwen vini, kite Nerline Valcourt, kite Pierre Frantz, kite moun ki renmen m vini. Nou tout vin fè jouda anba live mwen, epi gen ki pa renmen m. Bon, nou pa renmen m, nou vin anba live mwen. Blan an peye m pou live la, wi. Chak moun ki sou live la, yo ban m 1 dola pou li, wi. Donk, chak fwa ou parèt sou live la, la, e kòb w ap fè m fè, wi. Tèt chaje. I am not that important, Frantz Laurent. Ah, monchè, I'm very important. Si w ka pèdi tan w pou vin anba live mwen, pou m gen 900 moun anba live la, I'm very important. Non, w ap bay tèt ou manti. Mwen very important, menm pou ou. Si m pa important pou ou, get out. Don't come here. Pa vin pale avè m. Pa vin mande m kesyon. Pa vin mande m pale avè w. M pa important epi w ap gade m, w ap pale avè m. Sa w vin pale avè m fè? Jete w. Se vre, ou gen rezon, Ojena, anpil sanwont. Zous, pale avè yo pou mwen. Men Zous, Zous, pale a misye pou mwen. Di misye de bagay pou mwen, Zous. Zous, Zous, vin pale a misye pou mwen. Di misye pou li pa enpòtan pou mwen tou. Misye kòmsi misye konprann ke li enpòtan. M pa enpòtan, men li enpòtan. Anpil moun k ap di betiz, se konnen yo pa konnen. M konn di betiz anpil, wi. M ta kwaze a youn nan youn, youn a youn ki ta di m betiz. M t ap antre nan tout longè nou tou, wi. E pa respè pou tout lòt moun mwen yo la, m pa di tweet, m pa enterese. M pa ka al nan joure a Barbecue, a yon seri de vakabon Site Solèy k ap tiye menm manman yo, monchè. Mwen menm manman m enpòtan pou mwen. Manman tout moun enpòtan pou mwen. Si m sot nan lari a la, m wè yon moun k ap bat yon manman, m ap wonfle w a baton. Donk m pa nan nivo ti bandi. Ou wè men Zous, ou wè towo a, men Zous. Zous! Vin pale avè yo. Vin non. Zous. Kote m bloke Miami, m pa bloke frè m. Ou mèt tann mwen, m nan wout. M pa bloke. M pa lwen vini. Ou mèt tann mwen. Ou mèt tann mwen. Olivia Charlotte, tu me donnes beaucoup d'importance, tu viens dans mon live, tu as envie de me parler, Olivia. Hein? Gélus Pierre Saint, ou di m manje kaka, si m te manje kaka, m ta manje w, monchè. Bon, m poko manje w. E lè m ap manje w, wi, m ap manje kaka. Kote m ye a, e steak, biftek. On dal egri a. Dina, ne t'inquiète pas. Yo egri a tèt yo. E mwen di w Dina, ou mèt kwè m, 90 pousan moun ou wè k ap di betiz la, se moun ki chita anndan Site Solèy k ap goumen a Babekyou, se vakabon Babekyou. G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. On pakèt sansal k ap tiye Ayisyen parèy yo, ti machann, ti malerèz, chofè moto, moun k ap goumen pou lavi di, epi se yo menm y ap kidnape. On pil mechan. Epi se mwen yo bezwen pale avè m. Yo pa gen kouraj, yo pa gen gason pou yo vin sou mwen. Se sou malere parèy yo pou yo rive. Pil ti vakabon. A rien à faire. Gade eta nèg yo fè yon peyi, mesye. M gen 2 zan m pa nan peyi a. 2 zan. Gade eta yo mete l. Epi chèche vin voye monte. Pa gen moun k ap okipe nou tande. E fè sa n te di n ap fè yo. Se di m pa vin Ayiti paske sa m pa konnen m ap mouri. Jeff René, e ou pa konn Dimitri frè m. Lè w konn Dimitri, lè w wè Dimitri w ap konn Dimitri tande frè m. M ap mouri premyèman se yon sèl mouri ak genyen pa gen 2. Gen nèg ki chaje a sekirite k mouri. Ale wè pou ti mwen menm. M ka la Miami m fè yon kriz m mouri. Pa gen yon moun ki ka anpeche m antre Ayiti. Kèlkeswa lè konsekans. Okenn moun. So poze tande frè m. Poze. Evens Legrand, bon bagay. Militan serye. Militan djanm. Anba live la gen 22 vakabon k ap di betiz, gen 1375 moun k ap gad live la byen serye ok. Ok. Wi frè m, bòs pa m, e ou k bòs, se pa mwen k bòs, se ou k bòs. Evens ou wè vizaj la fre frè m, mèsi wi brother m. Dòmi byen, fè spò, manje byen. Fè ti, kòman yo rele sa, ti yoga m, fè ti meditasyon m, epi brother m, that's what it is. M kontan wè w wi Evens. Le grand bon bagay! Nerline Valcourt mon amour, Kiki ou fre. Cheri se pou ou m fre jodi a. Nerline, c'est pour toi que je me suis mis frais, ok? J'ai été couper mes cheveux pour venir regarder Nerline dans mon live. Dans mon live. Oblije son père de famille mwen mwen menm. M pa pye atè sansal tankou nèg k ap fè vakabondaj yo. Mesye yo rayi, y ap rayi m vre mesye. Annik parèt vin di pèp la bonjou 1500. Hey! Epi yo menm k ap met moun sou li ankò wi mezanmi. Men, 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 tout ti babekyou anba live la. Yo bezwen m vin Ayiti. M ap vin nan bouda nou menm. Ou mèt poze. Ti babekyou ou mèt poze. M ap vin, m ap vin nan bouda nou. Ay! Babekyou fè jounen ap veye m nan live. Kounye a ap eseye sòti, yo tout bezwen kouri. Chif lan monte twòp, y ap kouri, kouri, kouri sòti. Antouka, m ap tounen, tounen nan bouda nou. Antouka, eskize wi, men fò m ta rete wi, men m pa ka rete paske pitit mwen fèk rele m, li di m l ap tann mwen pou m al jwenn li, m pral jwenn pitit mwen. Tant Mimi, bonjou cheri, Big Biz, Nerline, tout moun mwen yo. Le grand pot kenbe rèd frè m, anpil lanmou pou ou. Eskize m wi ti nou wè tout tan sa m pa pale, m poze, m kite bagay yo ap vanse, men n ap gen pou n pale pi souvan paske bagay la fèk kòmanse. Nerline, pa okipe yo cheri. Yo mèt fèk kòmanse fè zen. Depi m pa pale, yo pa gen zen. Yo renmen zen. Mwen, m renmen. Yo pa konnen kouto a doub tranchan. Y ap fè moun pou mwen. Sèlman fè atansyon. Paske y ap fè moun pou mwen. Depi nèg yo rive nan tout radyo, fò yo pale de mwen. Tout kote yo rive, fò yo pale de mwen. Kounye a, nenpòt kote m rive nan lemonn, moun konnen m. Blan konnen m, nwa konnen m, chinwa konnen m, e tout ras dan lemonn konnen m. Epi Yannick vin, yo di, ah, se ou menm? Oh, jan moun sa yo pale w mal. Men m toujou wè e bandi k ap pale w mal. M toujou wè se zenglendo yo k pa vle wè w. Poukisa? Poukisa tout bandi pa vle wè w? M di, bon, fò w entelijan, bandi pa ka renmen moun de byen. Donk depi yon nèg pa vle wè Dimitri, bandi wi. Depi yon nèg pa vle wè Dimitri, bandi, asasen. Nina Nancy, gade, gade moun mwen yo. Sansan, Nina, Lynn Gédéon. Lòt jou m site non de twa jounalis serye, yo pran vwa m pou di, oh, men moun k ap travay pou Dimitri. Nou pa wont? Moun mwen site yo se moun pwòp. M byen a moun pwòp. M pa byen a salòp. M pa byen a vakabon. M pa byen a bandi. M pa byen a dwòg dilè. M pa gen dwòg dilè nan lis mwen. Zanmi pa nou yo, lis lan se dwòg dilè nèt. Bandi nèt, kriminèl nèt, asasen. E sa k lis pa nou an. Pa mwa. Pa mwa. Pa mwa. Dayè, yo mande m poukisa m pa ret Ayiti. Paske tout kowonpi yo ret Ayiti, mwen menm mwen pa ka ret nan mitan yo, m oblije jete m. Ou konprann? Kowonpi yo nan pouvwa. Kowonpi yo se yo k te nan pouvwa. Mwen menm m pa t nan pouvwa. Yo pa janm kouri dèyè kowonpi. Yo kenbe tout kowonpi, y ap fè afè yo ansanm. Moi, je suis parti gentiment. 2 ans j'ai fait dehors. Jodi a pa chèche met anyen sou do m. 2 zan m gen deyò. Telefòn mwen isi a, FBI kontwole tout, yo konn tout bagay, depi yo bezwen y ap konn sa m fè. Kont mwen isit, yo konn tout kote l ale. Donk, nou chire. Moun k ap chèche bouk emisè, nou kaka. Nou kaka ti grenn. Paske menm nimewo Ayiti m nan, m te fèmen l. M pa gen nimewo Ayiti. M pa gen kont an bank Ayiti. M pa pale a moun de nimewo Ayiti. Depi w pa gen nimewo Amerika, depi 2 zan m pa pale. M pa pale a okenn moun telefòn Ayiti. Donk, manti nou yo, nou pral chèche yon lòt kote nou foure yo. E pa la. No, e pa la. Bann sanwont, sangwen. Tout nimewo Babekyou nan telefòn nou, epi e mwen menm n ap veye. Babekyou yon bon timoun. Nan masak Lasalin nan, konbyen moun li tiye? 70. Nan masak Site Solèy la, konbyen li tiye? Nan masak Bèlè a, konbyen misye tiye? Misye sou 250 ou 300 moun li tiye deja. Epi e mwen menm n ap veye. Bann sangwen. Nou pa fout ka denonse vre bandi, vre kriminèl yo. E poutèt je vèt mwen nou pa renmen m, men je vèt la. Je vèt la, cheve Desalin nan. Ok? Cheve Desalin, je vèt, li ba w grimo. Bèl grimo nan mouda w, merde. Ou pa renmen grimo, men grimo. La sosyete, 1600, m sorry men fò m ale menm. Fò m ale, pitit gason m ap tann mwen. M ta pale nèt, tonnè boule m ta pale nèt. Èske m se ajanten vre? Wi, mwen m Ajantin. M pa ajanten non. Mwen m Ajantin. Lionel Messi chanpyon lòt jou m rele anmwey, moun yo fache paske m rele anmwey. Eric Lamar, ou konnen m pap pa vin a tout fòs mwen cheri. Ou konnen, ou konn baz ou. Eric, ou konn baz ou. Eric Lamar e zanmi m. Ou pa konn tande non Eric Lamar nan malpwòpte. Kiki pa gen zanmi k nan malpwòpte. No. Nou gen rezon pa vle wè Kato. Nou pa dakò. Ti nwa, ti blan, fon sèl. Na fout yan Kato l ye cheri. Wi. Ou pap tande non misye nan anyen. Misye kòrèk, misye kanpe l ap defann nou fache. Fache nan kanson nou. Nou mele. Antouka, people, 1700, kèt, mesye. I gotta go, my loves. I love the good people. Ok? The Nina Nancy's, the Nancy's, the Neldin Valcourt, the Eric Lamar, the Don Kato. Ok? I love them. Yes. I don't like the poul boukannen. No way. Poul boukannen, pa pou mwa. Ok? Poul boukannen, bandi, pa pou Kiki. Kiki n'est pas nan poul boukannen. Ok? Il fait trop de crimes. Non, je veux pas de poul boukannen moi-même. M ap gad videyo ti madanm nan machann nan k ap di se Barbecue k antre k tiye pitit li k boule l la a mesye. Bagay la rache kè m mesye. Bagay la rache kè m. Bagay la di. Bagay la di fè mal. Antouka, je vous aime. Kimi, betiz ou di a, m te ka reponn ou mon amour. Mais je suis éduqué. Toi-même, tu n'es pas éduqué. Tu as dit une bêtise que en français, je pourrais traduire pour toi et dire que le colon, mais je ne vais pas dire le reste, parce que je ne vais pas dire de bêtises comme toi. Je ne vais pas descendre au niveau de Barbecue. Non. Anyways, my love, take care. See you soon. You will hear from me very soon. Rete branche, Kiki ap tounen. Rete fokis, Kiki la. One love.